Bonsoir a tout fanatik mwen yo, moun ki enskri a chèn sa e moun k ap gade m. Espesyalman, m ap di mèsi a 12 moun espesyal avè m. E ke Bondye beni nou nan tout sa n ap fè, ni jodi a, ni pou tout tan. Ok? E jodi a ankò, m pote pou nou yon videyo kote n ap pale e, bon, nou pa poze m kesyon, m ap eseye poze tèt mwen de kesyon pou m wè si l ka ede nou. Èske vrèman nou ka fè lajan sou entènèt la? E kisa sa mande? E ki efò ke nou dwe fè, eksetera, pou nou arive abouti sa? Èske se yon rèv? Èske se pa yon reyalite? Ok. Premyèman, m ap ban nou 3 bagay pou nou mefye, 3 bagay pou nou mefye. Mefye yon moun ki fè yon chèn epi k ap pale de, e l ap montre nou 5 fason pou nou fè lajan san n pa bezwen travay, e eksetera. Lè nou wè sa yo, sa yo li pa yon verite, paske fè kòb sou entènèt la, li mande anpil sakrifis, li mande anpil travay, e li mande anpil devouman, li mande pèseverans. Dezyèm bagay, mefye moun k ap di nou, o gade videyo YouTube, epi konsa n ap fè lajan sou PayPal. Se pa vre, nou ka al gade Ebrahim Kamara, li fè yon videyo sou sa, e gen yon lòt ankò, gen plizyè lòt jèn ki eseye, k al eseye metòd la, e ki eseye pale pou nou fè atansyon avèk videyo sa yo, paske si se youn nan videyo sa yo nou gade sèlman, e nou panse ok, ban m swiv metòd sa, m ap gade videyo YouTube epi pou m fè lajan, ebyen, m vin di w jodi a, li kategorikman enposib. Si jiske la, nou wè m ap pale yon pawòl ki fè sans, pa bliye aktive klòch notifikasyon an, epi abòne, epi montre m ke nou renmen m avèk pous ble a. Mèsi davans paske ou jis fè l kounye a. Ok. So, mwen vle nou motive pou n konnen ke fè kòb sou entènèt la, li posib, men li posib avèk yon travay de kè. Premyèman, ou dwe mete kè w nan sa w ap fè a. Pa egzanp, si se videyo ou chwazi pou sou yon domèn, ou dwe prè pou fè de sakrifis. E gen moun ki fè 1 an k ap fè videyo, ki pa janm fè kòb ke YouTube ap bay, eksetera. Gen moun ki pase 2 zan, 3 zan avan l resi reyisi, eksetera. Men sa ki enpòtan, YouTuber ki reyisi sou entènèt la, se pa lajan yo mete an premyèman. Paske si se lajan ke w mete premyèman, m garanti w, mwen menm ki nan liy lan, m ap dekouraje. E ou menm k ap vini, w ap dekouraje, paske lajan li menm, se pa li ki enpòtan, men si w konnen sa ke ou deside bay yo, li enpòtan, ebyen se sa ke pou w fokis nan li menm. Kouwè m di nou, m di nan lòt videyo e m ap kontinye di, si gen 2 moun, ke gen 5 moun ki tande m, m santi m byen paske gen 5 moun ki pran mesaj sa a ke m eseye pataje a, ebyen li pa rete sèlman nan kè m, li pa rete sèlman antre mwen menm, men m bay li atravè rezo entènèt la. Kon, e se yon, e YouTube se yon fason ki ouvri avèk nou tout. Pa bliye m te fè yon videyo kote m te pale ke nenpòt sa ke w genyen kòm konesans, ou ka bay li. Ou ka bay li sou entènèt la, a de TikTok. Pa pran TikTok la sèlman pou ale anba live moun jwe, eksetera. Men pran TikTok la o serye. Pa egzanp, fè de piblikasyon, eksetera, e chèche lyen afilye, epi konsa, ou pataje videyo yo oubyen foto yo, lè w gen yon link ki pataje ansanm avè l. M garanti ou, ou p ap jwenn repons lan nan 1 jou, nan 2 jou, nan 3 jou, oubyen nan 1 mwa, men sa ka rive ou fè yon gran eksplwa sou entènèt la akoz de pèseverans ou. Ebyen, se konsa ou ka fè lajan sou entènèt la. Fè lajan sou entènèt la, se pa sèlman leve yon jou e vo, ok, milyonè. Non. Tout moun ki fè l yo, Youmi Diesel, Ibrahim Kamara, tant d'autres ankò, yo pran de tan, yo pran de tan, epi yo travay di. pou yo rive e abouti avèk sa ke yo genyen kòm objektif, kòm rèv sou entènèt la, espesyalman sou YouTube. Ok, kounye a la, si m pataje videyo e Sè Mike, mwen gen chèn YouTube, m pataje videyo, videyo pa janm gen vi, videyo pa janm ale viral, menm sou TikTok etc. M ap ban nou egzanp. Mwen kreye yon chèn TikTok, bon, ki fè anpil siksè paske m a 10, m a 10, m poko avèk plis ke, men m a 10, sa vle di m a 10 K, la konprann sa m vle di a, epi m avèk yon kantite abòne, etc. E, so, m elijib pou m fè de bagay avèk TikTok la. Men, E kòman m fè te arive, e m te fè chèn TikTok sa, li arive ganye tout sa pandan yon mwa. Premyèman, non sèlman se te, ok, se, nou di sa, kopi kole, men se yon chèn m te fèk parèt sou TikTok e ke m te deside avèk devouman, objektif, m te deside pou m te ale avèk yon virasite sou li. Ebyen, m te vrèman mete sanm e chak jou m pataje yon videyo chak jou avan tout bagay, make sure m pataje yon videyo. Ebyen, ou wè tout, kèlkeswa al pran kou pou aprann kòman pou pataje videyo, etc. Wi, ou ka amelyore videyo ou yo, ou ka konprann e ou ka aprann kòman pou fè minyati, byen ke avèk Canva e tout bagay ok, avèk Canva, e ou ka kòmanse, apre sa lè ou kòmanse fè kòb, ou pran Canva Pro, epi konsa. Bon, an menm tan, pandan m ap di pran Canva Pro, m ap vini pou nou avèk 3 fason nou ka genyen Canva Pro san ke nou pa oblije peye. M pral moutre nou kòman sa, pa jodi a, pa nan videyo sa, se sa fè m di nou pa bliye abòne, aktive klòch la, ebyen pwochèn videyo m se konnen kòman itilize Canva, kòman pou fè minyati pou YouTube, kòman pou fè baryè antre YouTube, kòman pou fè yon etc., montay videyo, etc. Tout sa li posib avèk Canva, e avèk Canva Pro e plis ankò. So, m ap vini avèk yon videyo vrèman detaye de Canva, ebyen, pou mwen montre nou kòman. Paske sa ki enpòtan pou mwen, se wè anpil nan nou ki kòmanse ap fè de efò. E pa paske m di kòmanse ap fè de efò, paske mwen menm, m se yon gwo youtubè, m pa gwo youtubè, men opòtinite sa ki gen an, nou ka fè l ansanm, ansanm nou ka anbrase l, epi etap pa etap n ap vanse, epi konsa, gwoup sa ki met tèt ansanm, ki di an nou anbrase YouTube kòm yon biznis, etc. Demen si Dye vle, apre 1 an, nou p ap regrèt ke nou te anbrase l. Nou p ap regrèt ke nou te fè demach sa. Se ke m ap bay tout mwen menm, etap pa etap, kisa ki genyen, kisa ki nouvo, pou nou wè si nou ka avanse men dan la men e pou nou fè eksplwa sou YouTube la espesyalman. E paske, e lè m gade, se youn nan motivasyon m, lè m te gade sou anpil nan nich yo, e ke m pa wè anpil, m pa wè anpil sou nich kreyòl la, m pa wè anpil nan nou ki fè eksplwa. E ke fransè yo ap fè ekstraòdinè, e ameriken yo e depase, tout moun ap fè anpil eksplwa avèk YouTube, ebyen, m santi se yon kòn ki sone pou di, nou menm tou Ayisyen, nou menm tou, e sitou pèp nwa la, nou ka fè l tou. E nou ka fè l kèlkeswa kote nou ye, kèlkeswa nou an Ayiti, kèlkeswa nou aletranje, nou Sendomeng, kèlkeswa kote nou ye, li posib. Li ankò pli posib pou nou fè l si nou Sendomeng, paske Sendomeng li ban nou tout opòtinite a, m panse YouTube la tou, etc. E ke li posib pou nou anbrase l. Sa ke m vle fè n konnen, YouTube sa n ap gade a, se yon vrè antrepriz, se yon vrè biznis, e li posib avèk li menm pou nou reyisi. Mèsi, A la prochèn. M espere ke nou te apresye videyo sa. Se te jis yon pale pou motive nou pou videyo k ap sòti demen si Dye ve a. Pa bliye abòne, pa bliye aktive klòch la pou yon nouvèl videyo. Peace out. Mwen renmen nou, avèk Jezi, n ap vanse ti pa ti pa.